Kiyès? Avan w manje, sonje priye. Pa bliye priye. Avan w manje, sonje priye. Bonjou, bonswa, vini, vini. Bonjou, bonswa, bon apremidi, byenvini back sou chanèl mwen an jodi a. Mwen byen kontan ke ou la avèk mwen. Jodi a mwen gen yon bèl videyo pou nou. Mwen gen plizyè moun ki poze m kèk kesyon sou Instagram epi m di konsa, ou konn sa k pase? Ban m just fè yon videyo pou nou. Si ke m pa t gentan wè kesyon pa w la oubyen si w gen yon lòt kesyon, w a kite l nan kòmantè yo pou mwen. Epi, m a fè sa m kapab pou m kapab reponn kesyon pa w la. Timoun, manje a te tèlman bon. M te miss Subway. M te gon, depi kilè m pa al nan Subway? Ok, tounen back nan videyo a. Gen 10 kesyon ke nou poze mwen, m ap reponn kesyon pou nou byen vit, byen vit, byen vit. Mwen renmen nou anpil, voye videyo sa avèk 10 oubyen 15 moun ke ou rekonèt. Ok guys, men anvan m antre nan videyo a, m ta renmen salye kèk moun ki toujou nan comment section mwen yo, ki toujou ban m kouraj pou m kontinye fè videyo pou nou. M renmen nou anpil, m renmen nou anpil, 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 anpil. Talè, ban m gade chanèl la, se sou iPad la mwen ye la. M gade pou mwen. Tout moun ki toujou ap fè kòmantè sou, tout moun ki toujou ap fè kòmantè. Tout moun ki toujou ap fè kòmantè, avèk tout zanmi mwen ki toujou gade chanèl la. Mwen vle salye Rose. Nou konnen m ap toujou salye Rose. Hi Rose. Mwen vle salye Gelanda, Naika, kouzin mwen, The Mary J, Edwin, Fendler, avèk Conseil à la Jeunesse. M pa konnen si l vle di m bon, si l vle pou m di bon non l. So, mwen vle salye nou anpil. Mwen renmen nou anpil, sa se tout moun ki te kòmante nan dènye videyo ke m te fè a. Si ou ta renmen pou m kapab bay yon shout out nan yon lòt videyo, pa bliye kite yon kòmantè nan videyo sa ke m ap fè la kounya la, epi kite anpil, kite kesyon ke ou ka genyen nan kòmantè a tou, epi m ap reponn kesyon sa yo nan yon lòt videyo. Ok, ann nou kòmanse videyo a kounya la. Premye kesyon ke m jwenn se, ki laj mwen? Mwen genyen 21 an. Konbyen pitit manman m genyen? Manman m genyen 2 pitit, yon fi, yon ti gason. M ap mete yon foto frè m nan la, pou nou kapab wè l. Ki kalite machin m kondwi? Mwen kondwi yon Honda 2015, men se yon koup li ye, li gen 2 pòt sèlman. M ap mete foto l la pou nou tou. Èske m t al nan kolèj? Wi, m t al nan kolèj. Kisa m te etidye? M te etidye sikoloji, m te di nou sa deja. M fè 3 zan, 3 zan edmi nan pwogram nan. Epi m gradye avèk yon bachelier nan sikoloji. Èske w ap retounen lekòl? Wi, m ap retounen lekòl paske nan peyi ke m ap viv la, ki se Amerika, si m pa gen yon master's degree, m p ap ka fè anpil lajan. Èske nou vle m fè yon videyo sou sa? Fè m konnen nan kòmantè a, guys. Èske w konn fè perik? Non, m pa konn fè perik. Sa ki nan tèt mwen an la, mwen te gentan achte l. Epi mwen, yon moun te gentan mete l pou mwen deja. Sa fè dezyèm oubyen twazyèm fwa ke m mete l nan tèt mwen. Mwen just glue li. Mwen ka glue li pou kont mwen, men m pa ka fè yon perik de kòmansman a lafen pou tèt mwen. M ka aprann, men m pa tèlman sou sa. Èske w konn fè manje? M te di nou sa deja wi, nan yon lòt videyo, m te di nou konsa m pa konn fè manje. M kwè m te di nou sa. Men m te fè manje, sa gen 2 jou, m te fè diri kole, sòs chicken. Èske nou ta renmen fè, nou ta renmen wè m fè videyo lè m ap fè manje? Si nou enterese, fè m konnen nan kòmantè. Nan kòmantè a. A ki laj ou te vini isit? Mwen te genyen 12 an. Konbyen tan ou gen nan peyi a? Nou pral gen 9 an nan peyi a. Nan mwa oktòb, m ap pral gen 9 an nan peyi a. Èske m gen fanmi Ayiti? Wi, m gen fanmi Ayiti. Shout out to Lisa, si w ap gade videyo sa. I love you, girl! Kiyès ankò? Shout out to all my family members. Si n ap gade videyo sa, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Ban mwen. Ok, guys. Pa gen lòt kesyon ankò. Si nou poko M pa ka pale. Pa gen lòt kesyon ankò. Si nou ta renmen poze m yon kesyon, nou ka kite l nan kòmantè a, jan m di l la deja, oubyen nou ka ale nan Instagram. Swiv mwen sou Instagram, epi voye kesyon pa w la sou Instagram. Guys, m fè yon bèl videyo pou nou jodi a, men m ap poste videyo sa demen si Dye ve. Sa vle di, si w poko abòne, abòne kounya la. Bay videyo a yon like, epi pataje videyo a avèk 10 oubyen 15 moun ke ou rekonèt. Mwen renmen nou anpil. Peace. Okay, I'm doing too much. Bye, guys.